bonswa tout fanatik mwen yo, mwen di nou byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an. Mwen tounen back nan kay la avèk yon lòt videyo pou nou menm. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, si se premye fwa w gade ti videyo sa, m ap mande w peze ti bouton klòch la yon lòt fwa ankò pou w kapab abòne a chanèl la. A chak fwa m poste yon ti videyo pou w ka jwenn notification. Ou menm ki deja fè pati zanmi nou, fanmi nou, Lovely Tchaloga, mwen di w yon gran, gran, gran mèsi pou sipò nou, paske ou toujou pran tan pou gade chak ti videyo m poste. Mwen deja di w mèsi e Bondye p ap manke beni w avèk tout fanmi w. Ebyen, mwen santi m kontan pou m kapab la avèk nou nan moman sa. Ebyen, ti moman sa, pandan ke m pral pale sa m pral pale a, m vle chante yon ti kout chante pou nou menm, e konsa ke ou va beni avèk chante sa. Se yon chante ke m renmen anpil e m renmen adore anpil. E anvan m pale de sa m pral pale a, m ap chante l pou nou, ki se Mizèrikòd ou p ap fini. Mizèrikòd Bondye p ap janm fini, paske li renouvle chak moman, chak maten. A chak moman ou santi w tris, ou santi w boulvèse, ou santi lavi a vle pote fini pou lavi a pa gen sans pou ou ankò, ti chante sa m vle di, Bondye va renouvle sou lavi w chak moman, chak segonn, a chak fwa w rele Bondye, li toujou la pou ou, l ap tande w nan kèlkeswa sikonstans ke w ye. Ebyen, si w konn ti chante ansanm avèk mwen, ann chante ansanm avèk mwen. Alelouya, yes Lord. Mizèrikòd ou pa fini, konpasyon Bondye pa fini, li renouvle l chak maten, chak maten. Konpasyon Bondye pa fini, konpasyon Bondye nou an, o wi, li pa fini, li renouvle l chak maten, chak maten. Favè Bondye nou an, li pa fini, konpasyon Bondye, li pa fini, li renouvle, alelouya, chak maten, o wi, chak maten. Pwisans Bondye, alelouya, pa fini, pa fini. Konpasyon Bondye pa fini, li renouvle l chak maten, chak maten. O wi, gras Bondye nou an, amèn. Li pa fini, gras Bondye nou an, alelouya. Li pa fini, li renouvle l chak maten, chak maten. Alelouya, alelouya. Si w te beni avè m nan bèl ti chante sa ki vle mizèrikòd Bondye p ap fini, favè li p ap fini anvè nou menm, gras li ap toujou kouvri nou, paske chak kote nou pase, Bondye, gras Bondye sou nou, favè Bondye sou nou, e l ap pwoteje nou avèk tout fanmi nou. Ebyen, se ti chante sa m te pote pou ou menm avan m te kòmanse pale. Ebyen, ki sa m pote pou ou menm moman sa? Ki sa ki twouble w ki fè w pè avanse? Ki sa ki twouble w ki fè w pè avanse avèk lavi w? Pou byen di w, gen anpil moun se vre, yo vle fè yon pa, men gen yon bagay k ap prale yo, pouse yo dèyè. Yo santi yo gen yon fòs k ap prale yo, ki di yo non, ou pa kapab, ou pa ka fè l, ou pa ka fè l. Ebyen, avèk vèsè sa m ap di w ki di, ou ka fè tout bagay avèk Lespri Bondye ki nan ou menm. Kisa ki pè, ki fè w pè, ki fè w pa ka avanse nan lavi a, ki fè w pè ou pa ka antre sa w vle pran, ki fè w pè? Se vre, nou konn santi lavi a vle pote nou ale. Nou konn santi lavi a vle boulvèse. pase nou, fè nou pa ka antre kote nou vle antre a. Ebyen, mwen di w konsa ke pa pè, pa krent. Lespri fòs ki avèk nou an, li pi fò paske perèz ki nan ou menm nan. Paske se yon espri de satanik ki nan tèt ou ki di w pap rive, yon espri de satanik ki vin fè w pè avanse kote w vle rive a. Mwen vle di w, avèk lespri Bondye, w ap rive. Avèk lespri Bondye, w ap pote viktwa. Paske gen viktwa nan Bondye nou an. Gen gras nan Bondye nou an. Gen mizèrikòd, konpasyon Bondye, mizèrikòd Bondye, favè li, gras li. Avèk tout bagay sa yo ki nan nou menm nan, nou pa ka pè. Ou pa ka pè lòske lespri Bondye avè w, gras Bondye avè w, favè Bondye avè w. Paske mizèrikòd Bondye, li pa fini. Li va renouvle sou lavi w. Li va renouvle chak moman, chak segonn, chak maten. A chak fwa w santi w febli, a chak fwa w santi w vle bouke ak lavi a, pa bliye gen yon fòs nan Bondye. Depi w rele Jezi, fòs la se Jezi, re frè m. Depi w santi w vle boulvèse, ou vle tonton, ou vle lavi a vle pote w ale. Depi w rele Jezi ban m fòs. Avèk Jezi sa a, ou va pote viktwa. Paske pa janm gon moun ki pran desizyon e pou sèvi Bondye pou l soti wont. Menm lè ènmi an vle mete divizyon nan fanmi w. Menm lè dyab la vle antre nan fanmi pou l devore, pou l mete tristès, pou l mete dlo nan zye. Pa bliye, avèk lespri Bondye, avèk favè Bondye, avèk gras Bondye, mizèrikòd Bondye, frè m ak sè m, ou va rive, ou va wè laglwa Bondye, ou va wè la fidelite de Dye. Gras Bondye. Kisa ki fè w pè? Paske Bondye di pa ban nou espri de perèz. Bondye di ban nou espri de lapè. Peace, the peace, the peace of God, the spirit of God. Lespri Bondye ban nou espri de lapè. Li pa ban nou espri de pè, perèz, non. Sa k fè w pè avanse a? Di wi m kapab, paske gon fòs, ènmi an vle mete yon fòs nan nou menm ki di nou non nou pa kapab, non nou pa ka rive, non nou pa ka janm anyen. Ebyen pa bliye, avèk gras Bondye, nou va rive kote nou vle rive a. The spirit of God 'cause gonna give you strength. No matter what you going through, no matter what you going through, say, God, give me strength. I need your strength, God. I need your strength. Mande Bondye pou l ba w fòs. Bondye m bezwen fòs ou. Paske pi gwo ènmi nan lavi nou frè m, ki se dekourajman, ki se feblès. Depi ènmi an mete feblès nan ou menm frè m, pa bliye avèk feblès sa frè m, ou ka rive yon moman ou ka sou chemen an se vre. Men avèk feblès ènmi an met nan ou menm nan, l ap fè w tonbe, ou p ap ka avanse. Men depi se Lespri Bondye ki nan lavi w ki di wi w ap rive, I'm telling you, w ap rive. Bay serye w ap rive kote ou vle rive a. Ebyen, si w te renmen ti videyo sa, pataje li, like, kòmante, di Bondye ban m fòs. Like.